Bon, jodi a nan videyo sa, m vin montre nou yon aplikasyon ki vrèman enpòtan, kote ou ka sere tout afè pèsonèl ou ladan l. Ok, e ou ka, pa egzanp, ou ka sere, ou ka fè foto, ou ka fè foto paspò a, epi ou mete l, ou ka fè foto lisans la, ou ka fè foto kat elektoral ou, ok, ou mete sou li. Donk, e ou gen dwa nan lari, ou konprann sa m vle di w la, ou bliye kat elektoral la lakay ou, epi kounye a la, ou te gen yon bagay pou regle sou kat elektoral la, yon fwa l tou sou telefòn nan, m panse li vrèman enpòtan pou jere sa. Donk, e aplikasyon sa l enpòtan, w ap jwenn li ni sou App Store, ni sou Play Store. Nou prale sou Play Store, men ni, n ap ekri Samsung Note. Ok, moun iPhone yo, y ap ekri iPhone Note. Lè w fin telechaje l, mwen genyen l deja. N ap tounen, kounye a la, nou prale sou galeri a. Pa egzanp, m te gentan fè foto e yon dokiman pou nou ka wè. Nou prale sou galeri a, pa egzanp, ou menm ki te fè foto lisans ou, ok, ou klike sou foto lisans la, kòm egzanp, kounye a la, ou pral mete l sou aplikasyon sa. W ap klike la, pataje, ok, men ni, men ni, Samsung Note, n ap klike sou li, epi ou prale la, Ok, men lisans la. Kounye a lè w klike sou tit, piske se yon lisans, w ap ekri lisans. Yon egzanp. Pou lè w ap chèche l, pou w ka jwenn li pi fasil. Ok, kounye a w klike sou ok. Dja, lisans la, men non l, epi men lisans la. Epi w tounen bak. Ou tounen bak, al sou menm aplikasyon sa a ankò kote ou te mete lisans la, ou tounen men ni Samsung Note. Ok, nou wè l la, men ni. Klike sou li. Men kote l enpòtan, w ale la sou 3 ti pwen sa a. Nou wè ti kadna sa a? W ap mete yon kòd sou li. Se la li vrèman enpòtan. W ap mete yon kòd. Se sèl ou menm k ap konn kòd la, se sèl ou menm k ap gen aksè pou antre pou wè lisans sa. Ok, moun menm lè yon moun ta jwenn telefòn nan oubyen l ta antre, l p ap kapab paske kòd la l pa konnen l. Etandone ke mwen menm m fè bagay sa yo deja, m ap jis moutre nou lè n ap klike sou sa, depi w klike sou li, moun k ap premye fè l yo, depi w klike sou li, l ap mande w yon pin. Ok, men ni, pa m nan klete deja paske m te deja genyen l. Men ni. Wè, pou m ouvè l la, l mande m pin nan. Donk, ou menm, lè w klike sou kadna a, l ap mande w yon pin, w ap mete yon pin. Pa egzanp, ou gen dwa mete 1980. Yon egzanp, ou met 1980, epi l ap di w remete l ankò, ou met 1980, epi la, dokiman sa a, li anba kòd, li anba kle. Ok, li anba kle. Donk, lè chak lè ou bezwen dokiman, w ap toujou mete kòd la. Fò w pa janm bliye l. W ap toujou mete kòd la. Pa egzanp, ou wè, yo mande m kòd la pou m ka wè pa m nan. Ok, m ap met kòd mwen an pou nou wè, epi n ap wè m ka rantre sou li. Donk, wè, men tou fasil. Donk, make sure nou mete l sou kòd, sou kle. Men, wè. Men, wè, tout sa yo se bagay, wè, Facebook, ou ka met kont Facebook ou, ou ka, si w gen yon biznis, ou ka mete l, ou met tout enfòmasyon biznis ou, ok, sa se Facebook mwen, wè, Facebook, wè, tout gen tit, ok, donk, men yo, tout se bagay enpòtan m ki sou, tout sou kle, moun pa ka antre sou yo, nou wè, men yo, donk, se konsa ou ka mete tout bagay enpòtan sou aplikasyon sa a, make sure ke si w mete l ou pa met kle, bon, Montre nou kòman pou met kle. Il sifi ke depi w fin mete l, w al sou 3 ti pwen an, epi w ap wè kadna a, w ap klike sou li, y ap mande w yon pin, w ap mete 4 chif, epi chak lè w ap ouvè l, y ap toujou mande w pin nan pou w ka antre ladan l. Donk se konsa ou ka mete tout enfòmasyon sou aplikasyon sa a ki safe, e menm lè telefòn nan ta pèdi, di moman ke ou telechaje aplikasyon sa a, w ap rejwenn tout afè w. Donk, m montre nou mwen menm tou m sèvi ansanm avè l. Donk, m swete nou tout, tout moun ki gade videyo a pou nou fè sa. Alò, e m ap di tout moun ki te pataje videyo m yo, ki like, ki abòne avèk chèn nan, mèsi. Donk, n ap sige fè travay la. A la pwochèn, bye.